Bonsoir, bonjour, tou depan de kote w ye an. Gen lontan mwen pa vin ba nou nouvèl sou pwogram Biden nan oubyen sou lòt pwosès de vwayaj. Mwen salye nou ankò e mwen di nou mèsi pou nou tou de tout moun ki toujou sipòte m yo e sipòte chanèl la. Nan videyo sa a, jodi an mwen pral pale de kòman on sponsor ka mande ekstansyon travel authorization an pou on benefisyè ke kote 90 jou lan ekspire. Sponsor lan pral monte nan kont uscis li, li prale nan kote ki make My Account, epi l ap klike ki kote ki make Inbox, epi lè l fin make kote ki make Inbox lan, li prale l ap selekte nimewo resi benefisyè lan ke li vle mande pwolongasyon pou otorizasyon vwayaj lan. Epi, apre, nan mesaj lan, l ap di ki rezon li bezwen pou mande otorizasyon vwayaj lan. Anba ti kote ki make ti flèch lan, l ap selekte Requesting a Travel Authorization Extension. Epi kounye an menm, l ap bay zip code li, l ap bay rezon an, epi l ap voye enfòmasyon an ale bay uscis. Epi uscis sou bò pa li, l ap voye enfòmasyon sa bay CBP. Epi lè CBP bay ekstansyon vwayaj lan, uscis ap fè sponsor lan konnen e l ap voye ekstansyon travel authorization nan nan kont benefisyè li, nan kont uscis li. Mèsi bokou. Mèsi, mèsi, mèsi de sipò nou, de tou sa, de ankourajman nou, de mo de remèsiman nou, de lanmou nou gen pou mwen. Ankò yon fwa, se te Paula e bòn sware oubyen bòn joune, depandaman de kote nou ye a. Bye bye, à la prochaine!